oubyen pa rapò avèk de apwòch mizikal diferan. Pandan tout emisyon sa la, m pral pale de de konsepsyon mizikal ki diferan, oubyen de rejyon jewografik, si w vle, diferan. M ap pale de nò avèk lwès. Gran Nò yo ki gen ladan l Arly Larivière, ki gen Gazzman Couleur, ki gen Richie, ki gen Gracia Delva, epi mesye lwès yo ki gen tout lòt nèg yo. Anfèt, lè m pale de nò avèk lwès, plito ke kesyon koulè ke Richie rale a, e m pral eksplike nou poukisa, pou plizyè rezon mwen pa chwazi rale 4 koulè a. M pa rale 4 koulè a paske mwen panse ke pou m ta mete bagay la sou yon teren koulè an vrè, fòk m ta nan plas Richie oubyen nan plas Roberto oubyen Ti Joe pou mwen konnen ke gen bagay k ap fèt an reyalite, gen bagay k ap fèt an vrè, e li fèt sou baz koulè. E la m pa byen plase pou m di sa. Richie ka di l, men mwen m pa ka di l. Men dezyèm bagay, paske gen pattern ki lye avèk djaz nan lwès yo, ke w ta ka di pa egzanp djaz a koulè yo, ki komen a djakout mizik tou, epòk djakout mizik te egziste. Sa vle di gen kapris ke mesye sa yo genyen, oubyen gen pattern ke yo genyen, ke djakout genyen tou, pa egzanp, gen fristrasyon djakout genyen avèk Nu Look, avèk Klass tou, ke lòt mesye yo genyen, e djakout pa fòseman yon djaz, djakout se Pouchon Duverger, se Shabba, se lòt nèg yo, ki fè ke m pa ka kouri di se 4 koulè a li ye fòseman. Lòt konsiderasyon tou, se paske koze koulè a, li yon ti kras sansib nan yon peyi tankou Ayiti, ki gen twomatis pa l pa rapò avèk istwa li, pa rapò avèk pase li. Mwen panse si yon nèg ap entèvni nan medya pou ap manyen koze koulè a, li mande plis sibtilite, li mande plis konpetans, li mande anpil metriz, e m pa kwè mwen se moun ki pi byen plase pou abòde sa nan medya. M prefere pa mete l sou koze koulè a. Men sa pa vle di ke mwen nye ke l egziste, sa pa vle di ke mwen panse ke li pou bon, li pou anyen sa k ap di a. Se pa vre ditou. Mwen pa pati de li paske mwen manke done pou sa, paske m panse m pa moun ki pi konpetan pou m manyen nan nivo sa a, m pa pati avèk li. Men m pa nye ke l egziste. Mwen prefere pati avèk de apwòch mizikal e de rejyon diferan. E poukisa m fè diferans lan? Paske gen de pattern ki lye avèk chak kategori yo, nou pral wè ki fè ke moun yo totalman diferan, e se de apwòch sa yo k ap goumen, de kategori sa yo k ap goumen pandan dèzane anndan makèt la. Yonn nan yo pa janm deklare lòt ènmi, yo bay blag, yo fè mizik ansanm, yo hang ansanm, men chak fwa w pale avèk yo, ou santi fristrasyon an la, yo pa kache li, e jodi a bagay la sanble eklate, li eklate pou de bon. Ann gade dabò mesye nan nò yo, e ki yo menm se vrèman e dè tradisyonèl. Maître mot moun sa yo se la tradisyon. Se de moun ki rete kole avèk konpa a pa rapò a jan l te ye a lorijin. Se de tradisyonèl. Mèt mo a pou yo se rann omaj a sa avan yo, rete fidèl le plis ke posib a espri konpa dirèk la pa rapò a jan li te ye petèt sou Nemours oubyen nan ane 70, 80. Se de moun ki rete, ki ap pran risk, k ap fè lòt pwopozisyon, men toujours est-il ki gen yon enspirasyon, men ki rete kole avèk sa k t ap fèt deja nan mizik la, avèk jan mizik la te ye a lorijin. Se vrèman de konsèvatè, se vrèman de tradisyonèl. E o non de sa, nèg sa yo petèt estime, pa egzanp, antouka, lòt kategori a k ap pale, mesye Lwès yo, yo estime ke nèg nan Nò yo estime ke se yo ki konn jwe mizik plis pase ke tout moun, se yo ki pi fò. E gen yon sètèn près ki antre nan bagay la, e m toujou di sa. E m toujou di Philippe Saint-Louis sa an patikilye, BS tou. E m panse gen yon jenerasyon danimatè ki vini imedyatman avan jenerasyon danimatè pa m nan, ki pou bokou nan enstale lide ke les principaux tenants du compas direct pandan 20 a 25 dènyè ane yo, se kareman mesye ki plis kole avèk konpa tradisyonèl la, konpa avèk tradisyon an. Sa vle di avèk enfliyans 60, 70, 80 yo, mesye ki plis kole avèk sa yo, yo deside ke se yo ki tenan konpa dirèk la e se yo ki ap lead jenerasyon an. E la a, nou pale de jeneralman de moun, Arly Larivière a Gérard Richard. Lè Richie di nan videyo pa l la ke yo toujou panse ke yo limite konpa a, depi yo pale konpa dirèk, se yo menm yo, se yo de ak site a. An vrè, w ap gade resaman te gen yon batay pou GOAT, GOAT konpa dirèk la, ou wè ça se jouait dans le débat avèk yo de a. Sa se yon konsiderasyon ki genyen. Èske se vrè ou pa, n a gade sa yon ti kras pi devan. Lòt mesye Lwès yo, anfèt, lè m di Nò avèk Lwès, djaz yo pafwa, pa pran moun yo kòm etan moun Nò, moun Lwès vre. Men m ap pale de kibò djaz yo pran nesans, kibò yo baze an jeneral. Si w pran Arly avèk Richie pa egzanp, nèg sa yo pa t fòseman gentan evolye nan Lwès la, mesye yo se kite kite Kap Ayisyen, ale Miami dirèk, men yo rete idantifye kòm etan de mizisyen ki soti nan Nò e tou sa. Ke w pran Gazzman Couleur, ou pran Gracia e tou sa. Menm si Gracia te nan Djakout, men Gracia se Kap Ayisyen, Machan Desalin, ou wè l kòm etan pwodui de Gran Nò e enfliyans ki genyen nan mesye Gran Nò yo, li touche Gracia Delva tou. E mesye Lwès yo pa vle di ke soti nan Lwès fòseman. Ka gen nèg nan yo pa, ou ka pran Ti Joe soti Jakmèl, ou ka pran gen nèg ki gen orijin nan Sid, eksetera. Men omwen nèg sa yo demare nan Lwès la, yo te lekòl la, yo fè djaz yo la, eksetera. Pòtoprens, Petyonvil e tou sa. Donk se apwòch sa. M prefere gade l la a olye m gade l nan kesyon koulè a. Sa vle di gade l pa rapò avèk kesyon jewografi a e apwòch mizikal la olye m gade l pa rapò a kesyon koulè a kòm tèl paske jan m di nou an gen de pattern ki lye avèk mesye sa yo ki lye a djakout tou. E djakout m pa kwè djakout jan m di a se Pouchon, se Shabba, se Maman, se tout sa yo. Mentnan mesye Lwès yo, sa k kategorize yo mizikalman an vrè, m panse mesye sa yo, yo nan yon mizik e ki pa gen tout dimansyon, ki pa gen tout òganik ke mesye Nò yo ap chache a, sa vle di, e mesye Nò yo depi toujou, e live an te toujou enpòtan pou yo, on ban dèyè solid, e full live, e on mizik ki te vle òganik a prèske tou lè etaj. Mesye Lwès yo, byen rapid, se depi nan debi yo pa egzanp, se djaz ki te gen e fòma redui a dè le depa, ki pa moman pase de djou machin nan, yo ajoute batri se vre, men yo pa janm twòp nan koze van an, Djakout nan kategori sa a tou si w vle, e menm si Djakout gen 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 ka gen van live sou albòm ni, men Djakout pa gen pa gen pa gen van live nan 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 sèn e sou podyòm, e mesye sa yo te gen djou machin nan pandan yon sèten tan, apre yo pase nan batri a, mesye yo e yon ti ka sentetik e yo pi ouvè avèk lòt enfliyans mizik nan mond lan ke yo chache fòseman al pwize nan jenerasyon avan ki t ap jwe mizik la. Sa vle di ke nèg sa yo gen plis ouvè a gade sa ki Zumba ap bay la jodi a epi pran yon ti koulè ladan l, afrobeat eksetera. E se e mizikalman se konsa nèg sa yo oryante yo pa egzanp nan lwès la. Alòske mesye nò yo, yo sitou e de tanzantan pral pwize pa rapò avèk e wè Richie gen yon ti kadans kanpay l ap fouye de tanzantan. Arly gen pa moman l fè yon klendèy a septantriyonal, notamman nan mizik e pran nan Mera pa egzanp ki te sou albòm Konfimasyon an. Ou jwenn plis sa a bò kote mesye nan nò yo an vrè. Mentnan, èske sa fè yonn siperyè a lòt? M pa konnen. Mentnan, konsomatè k ap apresye kapab gen preferans pa l. Sa vle di gen moun ki prefere apwòch mesye Lwès yo, gen moun ki prefere apwòch mesye Nò yo, men m pa kwè yonn siperyè a lòt. Sepandan, li enpòtan pou nou presize, dan lè de ka, mwen panse ke tou de apwòch mizikal yo rann omaj oubyen rete fidèl a lespri di konpa tel qu'il a été conçu à l'origine. Poukisa m di sa? Paske si se vre toujou gen yon klendèy k ap fèt bò kot mesye Nò yo avèk konpa nan ane 50, nan ane 70 yo, 80 e tou sa, toujou gen yon volonte pou revizite de gran zòkès oubyen de yon seri de band nan konpa par le passé, si se vre gen yon volonte pou ale la. Ide ke mesye Lwès yo genyen pa egzanp pou yo gade enfliyans ki genyen jodi a a lechèl mondyal, sa k ap fèt tankou gen afrobeat la, epi w ap wè nèg yo gen ti enfliyans afro yo, e kizomba, zouk e tout lòt bagay. Li pa diferan de espri konpa a tou. Dayè, Richie li menm, an 2005, m kwè, nan Happy 50 Konpa, misye rekonèt pa egzanp ke enfliyans lan, li te latino. Sa vle di te gen enfliyans mizik latin nan, nan konsepsyon konpa a. Donk konpa a, li pa t fèt sèlman apati de sa k ap fèt lakay nou. Konpa a te vini paske jisteman nou te ouvri avèk ap tande lòt mizik e te gen anpil vwayaj, echanj antre Ayisyen k ap viv bò isi a, ki pral Kiba, ki pral Sendomeng, pral koupe kann, eksetera. E nan echanj sa yo, nan vwayaj, nan moute desann sa yo, nou tande lòt bagay ki li menm enfliyanse moun ki ta pral kreye konpa yo an 1955. Sa vle di ke konpa a, dè lorijin, li te toujou ouvri, antouka, li ne jisteman de enfliyans mizik k ap fèt deyò tou, menm si nou pral mete eleman pa nou ladann ki fè ke nou apwopriye l pou n di sa a se mizik pa nou, se konpa dirèk. Sa vle di dè de kote, nenpòt nan mesye yo kapab di w ke nan fason pa yo, yo rete fidèl avèk espri konpa a pa rapò a sa l te ye a lorijin. Ke l mesye Nò yo, ki yo menm tanzantan fè yon klendèy avèk de varyant di konpa nan ane pase yo, ke l mesye Lwès yo, ki yo menm kenbe baz la, men yo ouvri a tout lòt enfliyans ki genyen jodi a nan mond lan, m panse nan fason pa yo chak rete e fidèl un peu à l'esprit de konpa a pa rapò a jan l te ye a lorijin, e si m ta ka di l konsa. Mentnan, repwòch yonn gen pou lòt ki fè yo ap afwonte, m panse mesye nan Lwès yo estime ke gon rekonesans ke yo pa jwenn e ke yo estime ke yo merite e ki pou yo menm lejitim. Rekonesans ke yo pa jwenn nan se ke konstamman medya yo e anpil fanatik mizik e mesye nan Nò yo tou lè ap pale, ou gen enpresyon gon volonte pou rezime mizik la a mesye nan Nò yo, a Richie avèk Arly e depi yon sèten tan. E sa ki pi grav, e sa mwen gen yonn nan mesye Lwès yo ki di m sa klè. Misye di m sa klè, misye di sa ki pi grav. Se ke yo fè tout tan sa y ap goumen, y ap milite, y ap pwodui, yo gen yon diskografi long, yo fè yon pakèt bagay nan mizik la. Vwala ke non sèlman yo fè yo dan lopinyon egziste pandan lontan dan lonb de Richie et d'Arly, kòm pwodiktè, kòm mizisyen, dan lonb de Gracia et Gazzman kòm chantè, Men jodi a, Dener Ceïde ki vini yè maten, gentan gon volonte kounye a pou se Dener y ap entwodui kòm twazyèm eleman nan mitan 2 mesye yo tou. E m pa ap di kiyès, men moun ki entelijan gentan wè kiyès ki ban m plenyen sa. Youn nan mesye Lwès yo ki ban m plenyen sa klèman. Misye di m ke men jodi a, gentan gon volonte pou y ap fouye Dener Ceïde kòm twazyèm eleman. M ta ka di w ki rann konpa dirèk plis sèvis, se moun sa yo k ap fè konpa, se yo k konn fè mizik eksetera. Pandan ke Dener, si se vre misye ap pwodui lontan, men Dener gon djaz ki poko menm gen albòm Dener poko menm gen 3, 4 an. Sa vle di ke se yè maten Zafèm soti, epi w gen enpresyon ke deba a gentan genyen ladan. Sa se plen, m poko gade si l lejitim, si yo gen rezon ou pa. M ap di nou men sa k genyen jodi a, men poukisa y ap afwonte a. Men repwòch la. Repwòch mesye Nò yo genyen pou mesye Lwès yo, li pa yon sekrè, piske Richie di l jodi a klèman. Men nan emisyon m te genyen an mwa avril la, m te gentan evoke l, eflere l. Paske mwen pale a tou de kan yo, m di nou, e m tande tou de plenyen yo. Repwòch mesye yo genyen, se ke yo estime, mesye Nò yo, yo estime ke an tèm davantaj, de soutyen, de sipò, dakonpanyman de alafwa Leta ayisyen oubyen sektè piblik la si w vle, e sektè prive a nan kesyon sponsò, nan akonpayman, nan ankadreman, yo oblije fè 10 fwa plis ke mesye Nò yo, ke mesye Lwès yo, pou yo jwenn mwatye nan sa mesye Lwès yo jwenn. Sa vle di ke yo estime ke mesye Lwès yo, e tout leur est offert, e tout sponsò yo, m va di tout gwo sponsò yo, tout moun k ap bay kòb yo nan sektè prive a, anndan Leta a tou, nèg yo jwenn yon pakèt privilèj, eksetera, toujou gen moun k ap sibvansyone aktivite yo, bal yo, de bagay konsa. Yo estime ke nèg sa yo se de privilejye. Yo jwenn tout bagay, tout bagay la disponib pou yo danble. Alòske yo menm yo oblije fè plis efò. Mesye yo ankò ap fini pou di ke gen yon seri de atis ki enpoze yo nan mesye Lwès yo. E sa m pral di a fò, men se pa mwen k ap pale ankò yon fwa. Se prensipo mesye Nò yo e gen omwen yon chantè, yon mizisyen, yon enstrimantis ki di menm bagay la sa m pral di nou la. Ki di konsa ke gen anpil atis nan mesye Lwès yo ki jodi a enpoze yo kòm de gran sipèsta nan makèt la. Si se pa t fòseman Pòtoprens yo te ye, li te ka pi konplike pou yo. Sa di, ok, sa l ap eseye di a se ke li pi fasil pou avèk yon talan mwayen ou rive enpoze w si w soti Pòtoprens, Petyonvil, eksetera, ke pou mwayen pou pase si w sot nan Nò. E kòm m ta ka di w ke si w sot andeyò peyi a, ann di nan Sid, Gonayiv, Jeremi, li mande fòk vrèman ke talan an la, fòk ou vrèman se yon gwo bout talan pou yo aksepte di, ok, ou mèt pase. Alòske si w nan Lwès la, pa egzanp, avèk yon talan mwayen, sa ka rive ke tout moun konsakre w epi gwo sipèsta epi w pase. Se sa mesye yo estime yo menm. E plenyen sa ke yo bay. Mentnan, gen yon kesyon ke n ka poze. Èske se vrè? Èske se fo? M pa konnen. Men ke l vrè, ke l fo, oubyen si l ta vrè, sa m anvi di, sa m anvi di, e si l ta vrè, odela de kesyon e koulè a, m ap mande m tou èske l pa yon kesyon de pwoksimite? Konprann byen sa m ap di a wi. Si majorite medya ki t ap pouse ma mizik la pandan yon sèten tan yo etabli Pòtoprens, Radyo Galaksi avèk lè BS, lè Mike on the Mic aprè, oubyen Philippe Saint-Louis, oubyen Radyo Nasyonal, Jean Exène Morné, lòt, lòt. Oubyen ou ta ka di Evens Jean nan Solidarite, oubyen ou di Leroy nan Enèji, nan Planèt Kreyòl, oubyen ou di tout gwo animatè yo, tout moun k ap pouse yo, yo etabli Pòtoprens lan. Gwo pwomotè yo tou, anpil nan yo etabli Pòtoprens lan. Èske li pa nòmal ke, èske li pa fè sans, lè m di li pa nòmal la, ann retire mo nòmal la, èske li pa kòmsi otomatik ke yo gen plis pwoksimite avèk de moun ki ap fè mizik nan Pòtoprens lan, piske yo la ansanm, nou kwaze ansanm, gen nou te lekòl avèk yo, gen m kwaze legliz dimanch maten, gen yon kwaze tèl kote, èske sa pa ta ka fè, pa egzanp, ke li pi fasil pou ke yo pouse atis oubyen djaz ke yo gon sèten pwoksimite avèk li, ke yo jwenn pi fasil, ki ka mande yon entèvyou pi fasil tou, pa egzanp? Paske nèg la ka gen yon ti albòm li la ki fèk soti, epi l rele BS, li di BS, monchè, m gen yon albòm la, m anvi pase demen. On nèg ki Jeremi gen plis konplikasyon pou l fè sa, pa egzanp. Dabò pou l fè mizik la rive Pòtoprens, se pi konplike. Jan peyi a òganize a, èske l pa t favorize sa tou, lefèt ke tout bagay t ap fèt dan Lwès, se pa kòmsi jodi a l ye a, on nèg ka nenpòt ki kote a epi l gen gwo enfliyans li anndan makèt la, on nèg ka gen platfòm li Kap Ayisyen, li ka gen platfòm li Gonayiv, depi l gen piblik li, l bati l byen, epi li gen reyonman. Ah wi, wi. Didier Analyse, w ap koupe lage. Alon vye ou menm sa, hein?